Sa pral depann de lè wap gade videyo a, de lè ou pral jwenn videyo sa. Ki sou chanèl sa ki se Dodo Prod Haiti, nou konn sa l ye deja, map salye tout fanatik nou yo. Nou pat konn fè l, men jodi a nou deside fè l. Nou chwazi pote w ti nouvèl sou sa kap pase an Ikràn e an Lawousi. Nap pran ti poz, nap tounen talè. Si w potko abòne, fè sa, nap tann ou. Mèsi bokou. Nou tounen byen rapid apre poz lan. Nap salye tout nouvo abòne nou yo epi tout ansyen abòne nou yo. Bon, daprè sa kap pase an Ikràn la, bon anpil moun konn sa l ye deja, Lawousi se yon peyi ki gen anpil fòs, se yon peyi anpil moun apodya, daprè jan Vladimir Putin se yon nèg ki vrèman pwisan, mechan, ki gen anpil zam nikleyè lakay li, anpil gwo misil tou. Men nap diw sa n panse a, se yon peyi ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman evolye nan zafè zam nikleyè. Men Ikràn se yon peyi tou ki gen anpil lòt peyi ki pote èd ba li. Daprè enfòmasyon, gen yon pakèt sòlda, gen plis ke 20 mil sòlda Lawousi ki mouri an Ikràn. E anpil elikoptè, anpil avyon kraze. E anpil moun tou ki mete tèt yo ki di, bon, sa se yon de ti peyi k ap batay, m ap fè nou konnen, retire sa nan tèt ou, sa se yon gè mondyal. Sa se twazyèm gè mondyal ki retounen ankò paske imajine w, lè Lèzetazini voye sòlda an Ikràn, Lafrans, anpil lòt peyi, lè w ap gade Lalmay, anpil lòt peyi voye sòlda l. Ou konprann sa m vle di w lan? Men nan tout prezidan k ap fè gè, prezidan Ikràn nan se yon prezidan ki vrèman, ki vrèman bay sòlda l anpil enpòtans. Anpil, anpil, anpil enpòtans. Li mete pye l atè, l al jwenn sòlda l, manje a sòlda l, bay sòlda l respè, konprann, ankouraje yo pou batay y ap mennen an. Se yon gran batay li ye paske batay avèk yon peyi ki se Lawousi, lè w gen Lawousi anfas ou, pou nan yon gè, se yon gè ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman di. Sa vle di se yon gè ki vrèman, sa vle di fò w gen grenn pou mache gè sa. Bon, gen anpil peyi ki di y ap pote sipò yo an Ikràn, men prezidan Vladimir Putin poze yon presyon. Li di kèlkeswa peyi, kèlkeswa peyi ki ta vle kanpe anfas li, li menm li prè pou l kraze l, paske l gen yon misil ki rele Satan. Misil sa a prè pou l kraze, pou ata menm mond lan, misil sa a ka kraze. Ou konprann? Lèzameriken voye sòlda, mete ti sòlda, bay, pa janm voye sòlda an Ikràn vrèman tout bon vre. Anpil moun panse, anpil peyi, non. Si lèzameriken nèk man antre froup, l ap soti flap. Se yon peyi grann pisans li ye, fò m di nou sa. Anpil, anpil, lemond antye konnen. Lemond antye konnen Lèzetazini se yon peyi grann pisans. Se yon peyi k ap domine la, lontan sa, lontan sa la, l ap domine. Men, fò m di nou sa, si lèzameriken nèk man foure pye l voup, Lachin ap foure pye l voup. Kore di Nò ap foure pye l voup. Ou konprann? Kolonbi, Venezyelyen, Kolonbi se pou Ikràn. Men Venezyelyen yo, anpil, Kiba, Kiba nou konnen anpil Ayisyen toujou di, bon, depi yo manyen m se Kiba. Kiba se pou Lawousi. Kiba gentan voye tout sipò l la bay Lawousi paske se peyi sa yo ki aplodi a Vladimir Putin, ki aplodi Vladimir Putin pou gè a. Se Kiba, nou jwenn Kiba, Lachin, Kore di Nò, Kolonbi, Kolonbi non, Venezyela, e Venezyelyen yo, Maduro, konprann? Se nèg sa yo ki aplodi Putin pou gè a. Anpil sanksyon pran kont Vladimir Putin pou afè gè a. Lèzetazini pran anpil sanksyon kont Putin. Lachin tou pran kèk ti sanksyon. Men sa yo se brèf. Pou afè gè a, anpil bèl, gade anpil bèl fanm, de bèl jèn gason mouri, bon. Men m ap fè nou konnen anpil moun ki pa t gen, gade nou bò kote la, se twazyèm gè mondyal, nou pou li. Sa vle di Jezi tou prè. On moun ki wè w pa mouri, konnen w p ap viv nan mond la. Paske sa se yon twazyèm gè mondyal, twazyèm gè mondyal. Se yon gè ki la depi lontan, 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 lontan ki te vle pase. Sa vle di Jezi potko vle tounen, men kounya la, Jezi di, m ap met pye m atè. Ou konprann? M ap met pye m atè epi gè a kòmanse. Sa k pou mouri ap mouri, sa k pou viv yo ap pou viv, sa k pou al nan lanfè yo pral nan lanfè, sa k pou. Tankou anpil fi, anpil jèn gason, bagay, k ap sere ti peche yo, di yo lache ti peche yo, paske Jezi prèt pou tounen. Se bay peche a pou bay vakabon peche a pou l dechalbore l. Ou konprann sa m vle di w la? Gen anpil moun ki konprann sa, e se kreyòl m ap pale, ou konprann sa m vle di w la? Paske Jezi prèt pou tounen, pa gen anyen ankò. Paske ou gen dwa nèkman ret lakay ou konsa, w ap sere, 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 ou tande yon misil biw, dja. Tout bagay fini. Ou konprann? Paske ou pa konn kote yon vye misil mawon ap soti, yon vye grenn bal mawon ap soti. Paske zam sa yo se yon zam ki vrèman gen fòs. Ou tande lè w tire, ou tande k ap pran 10, 15, 20, 30, 60 kilomèt, ou konprann? 10 000 konbyen kilomèt. Ou gen dwa nèkman kouche lakay ou konsa w ap manje yon ti grenn diri chèch. Ou konprann? Ti mamit diri tèt nèg, ti glòs lwil tèt nèg, ti grenn magi tèt nèg. Ou konprann? Ou goumen pou w achte l, ou tande blow. Donk, paske fò n fè gran atansyon avèk sa. Mèsi bokou avèk moun ki t ap tande nou. Se la nou met fen nan nouvèl la jodi an. N ap di nou mèsi pou tout moun ki te abòne, like, kòmante e pataje videyo sa. N ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Ret branche, abòne, retire l sou yon sèl, mete l sou tout. Chak lè nou lage yon videyo pou w ka jwenn nou. N ap kontinye fè ti videyo sa yo pou ou, paske m konnen fò m pote nouvèl pou nou, pou nou konn sa k ap pase nan mond lan, ou konprann sa m vle di w la. E mèsi bokou, a la pwochèn, babay.